Linda, ou menm ou konnen deja, k ap gade m pou la premyè fwa. Mwen vin prezante ou kòman ke mwen prepare pwason. Mwen men, men pwason sa a, mwen pral moutre w kijan ke mwen menm mwen prepare pwason lakay mwen, kòman mwen kwit pwason. Èske w ka konprann kòman mwen kwit pwason? M pral moutre w kijan mwen tranpe pwason an, kijan mwen grate pwason an, kijan mwen menm mwen prepare pwason pou lè mwen pral fè manje. Ok, ou ka pouswiv videyo sa ansanm avè m. Pa bliye abòne, pataje, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w vin gade, vin swiv mwen sou chanèl la. Nou pral fè anpil aktivite, n ap mete tout koulè aktivite de tou lè jou nou, de kisa ke nou fè, kisa nou fè nan vi nou. Ou konprann? Pa bliye pataje, abòne si w renmen videyo sa. Gade videyo a jiska lafen pou w wè kijan ke mwen menm mwen reyalize, prepare pwason, kijan ke mwen menm mwen tranpe pwason lè m apral fè manje. Ok? Se kòmsa, swiv videyo a jiska lafen pou w ka wè kijan ke Blenda prepare manje, kijan ke Blenda li menm li prepare pwason lè li pral fè manje. Pa ezite pataje, kite yon kòmantè. Se enpòtan pou mwen, lè ou kite yon kòmantè, sa fè m plezi anpil, sa fè m fè yon ti bo pou ou. Ou konprann? Dakò. Ann swiv videyo a, kòman l ap fini, kijan Blenda fin ap tranpe pwason an. Ann ale! Kijan nou te ka wè ke mwen fin koupe pwason mwen, mwen fin koupe tout pwason an nèt, antye mwen koupe pwason an, kounya la, kounya men anndan pwason mwen netwaye tout anndan pwason mwen, epi mwen pral filange pwason m pou m mete li, nou ba li yon ti kout kouto konsa, epi pou nou mete l lan sèl la pou li arive pran sèl. Nou depoze l nan sèl avèk sitwon, epi nou ba li sèl, nou mete l nan sèl avèk sitwon. Wi, se te konsa nou menm, nou fè pwason nou. Nou pa tèlman pèdi tèlman tan avèk pwason nou. Nou konnen deja pwason se yon bagay ki santi kwi. Nou konnen deja pwason se yon bagay ki santi kri li ye. Nou make sure ke nou ba li anpil sitwon. Nou ba pwason an anpil sitwon pou li kapab pa dekonpoze nan asyèt la. Se bagay ki ka fè yon gason kite yon fanm. Wi. Bagay ki ka fè gason kite yon fanm wi timoun. Li ba w kwit yon pwason pou li lè l vin sou tab la, epi pwason an fè l leve kouri. Ka fè w kite yon fanm. Konnen ou menm ou renmen mennaj ou, mennaj ou konnen se yon zuzu w ye, epi w kwit pwason an pou li, pwason an fè l vole. Pwason an fè l vole. Pwason an fè l leve kouri. Ok. Nou menm nou met, nou ba tout kote nou te filange pwason an. Epi nou pase sitwon tout anndan kote nou te filange pwason an. Tout anndan kote nou te filange l, nou pase sitwon. Jan m te di nou, yon ti kal pa tèlman pwoblèm nan pwason an. Paske nou pral fè kouto a koupe dwèt nou tout sa. Pou nou nan pede byen netwaye pwason. Ok. Pwason an ap pran. Pwason an li menm l ap pran sèl li la an atandan epi nou pral prepare epis la, nou pral mete pwason an ladan l. Mwen deside prepare epis la nan sa pou m mete pwason an. Rense bòl nou. Nou mete bòl la la. Sa se epis nou pou nou mete nan pwason an. Si w pa t ko konnen, se epis blender menm. Nou rense ti kiyè n ap foure nan epis la. Ou konnen fò nou rense tout bagay, maladi deyò. Nou sipoze rense tout bagay. Mete 2 kiyè epis. Epi, nou koupe yon sitwon. Paske menm kan w tande tout bagay, remèd pwason se sitwon. Se sèl sitwon, pa gen zoranj si anyen. Se sèl sitwon ki remèd pwason. Ok, nou fini la. Epi nou pral rense pwason nou. Nou mete nan epis la. Nou mete nan epis la. Nou pral rense pwason epi nou mete nan epis la. Pa bliye, lè w fin mete epis la, met sitwon, met yon ti sèl. Tout moun gen jan yo yo prepare manje yo, konprann timoun? Nou mete yon ti magi. Tout moun gen jan ke yo prepare manje. Kounye a ou pral kite opinyon pa w pou di m ou menm kòman w prepare manje pa w la ou menm. Lè w ap fè l kòman w prepare l. Ok, men epis la. Sa se epis la, se bon epis ki byen deja byen prepare, gen tout bagay ladan l. Ou pa menm bezwen mete anpil lòt bagay ladan l pou manje a genyen gou ke ou bezwen. N ap mete pwason nou nan epis nou, nan bon jan epis nou. Fin ou mete epis, ou fè epis la rantre tout anndan kototo filange nan pwason an. Se konsa m fè l ou menm, mwen menm, mwen pa konn pou ou menm. W ap jis di m ou menm men kòman w fè l ou menm. M fè, m toujou fè lè m ap fè pwason, m fè epis la rantre tout anndan vyann pwason an, m toujou fè sa. M toujou fè l konsa, epi m mete epis konsa, tout anndan vyann pwason yo, m pa konnen. M pa konnen ou menm kòman manman w te moutre w fè. Kisa pwason nou an sanble? Lè pwason an fin tranpe, men avèk kisa pwason nou sanble lè li fin tranpe. Èske w kapab wè? Se konsa pwason nou sanble lè li fin tranpe, li vin bèl kòmsa. Si pa w la lè w fin tranpe l se konsa l sanble, fè m konnen nan kòmantè videyo a, ok? Se kòmsa, se konsa videyo a te ye. Si w renmen videyo a, pataje li pou yon lòt zanmi, yon lòt fanmi kapab wè l. Mèsi, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Babay, a la pwochèn! Mwah!